bonswa, kouman nou ye? Enfòmasyon nou dwe konnen. Ou menm k ap vwayaje, ou k ap travèse peyi, ale nan lòt peyi. Ann nou fè yon ti konesans sou mond lan. Ann fè yon ti konesans sou mond lan. Vamos conhecer o mundo. Nasyonzini, Òganizasyon dè Nasyon Zini, an 2020, resamman, yo konte 198 peyi nan mond lan. Mond w ap viv lan. Li gen aprezan anviwon 198 peyi ladan l. E peyi sa yo sibdivize an kontinan, bon m di an kontinan pou m ka pli presi. Donk, genyen 5 kontinan ki n ta ka di 5 pati tou mond lan genyen. Li genyen Ewop, Azi, Afrik, Amerik, Oseyani. 5 kontinan. Chak kontinan sa yo gen yon nonb de peyi. Alò pou w rive konnen peyi yo ki kote yo plase nan mond lan, ki kote yo ye, donk nan ki kontinan tèl peyi ye, gade videyo sa jiska lafen. Pou nou kòmanse n ap di ke 198 peyi sa yo, yo chita kò yo nan 5 kontinan. Afrik, ki gen ladan l 54 peyi, Ewop, ki gen 46 peyi, Azi, ki gen 47 peyi, Amerik, ki gen 35 peyi, ke nou menm n ap viv nan Amerik lan la, swa Brezil, swa Ayiti, nou nan Amerik lan, epi Oseyani ki genyen sèlman 16 peyi. Ok, mentnan, jodi an, nan videyo sa, n ap pale de, n ap site 16 peyi ki an Oseyani yo. Epi, nan yon pwochen videyo, n ap gen chans site 35 peyi ki nan Amerik lan. E nou menm Ayisyen nou ladan l. E nan yon pwochen videyo, m ap pral eseye fè pati 1, 2, 3, 4, 5. Paske se 5 kontinan, m ap fè 5 pati. Konnen mond lan. M ap fè l pati 1, pati 2, pati 3, pati 4, pati 5. Ou menm ki ap gade videyo an, e fò montre nou ke ou avèk nou. Like li, pataje l, epi kòmante l. Ok? Kòmante l. Ok? Kòmante li. Epi, si ou te renmen l, di mèsi. Epi pran yon ti tan gade videyo a, fò w pataje l tou. Si ou pa gade l, ou pa pataje l, p ap gen lòt moun ki abòne. Fòk nou abòne, paske se konesans n ap pataje. Ou p ap bezwen al pèdi tan ou menm fè rechèch lan. Donk, m gentan fè rechèch lan pou ou, m ap pataje l avèk ou. Se enfòmasyon, pa bon, paske paj mwen an, nan deskripsyon li gen enfo. Pa bliye m ap di ou ke nou chanje non chèn nan ki te Konsèy yo, Penò Clédonor, kounye a li se Ayiti 400 pye wozo. Ayiti Ayiti 400 pye wozo. Menm mwen non an fè m ri. Ayiti 400 pye wozo. Ok? Se sa non an. 400 pye wozo. Pye wozo nou yo se pa pye wozo fizik, men se pye wozo senbolik. Tout sa k ap sèvi peyi an se yon pye wozo. Ou konn wozo, se yon bwa ki li menm, lè gen gran van, li plwaye, epi lè aprè van fin pase, li releve ankò. Donk se 400 pye wozo. Se sa yo Ayiti bezwen. 400 pye wozo. Ok, ou menm, si ou gen lòt ide, donk, w ap pale de ide w la, mwen pa gen lòt ide non, 400 pye wozo. Ayiti 400 pye wozo se chèn YouTube la. Ann ale, 16 peyi an Oseyani. Ostrali, Il Kòk, Fidji, Kiribati, Il Marshall, Mikronezi, Nauru, Niue, Nouvèl Zeland, Balaos, Papwazi Nouvèl Gine, Papwazi Nouvèl Gine se yon sèl, Salomon, Salomon sa ekri san de, Salomon, Samoa, Tonga, Tuvalu, epi Vanuatu. Sa yo se 16 peyi ki an Oseyani. Kòm nou lezayisyen, nou pa ale an Oseyani fasil, sa fè nou pa tande pale de peyi sa. Nou sèlman tande pale de, nou sèlman pale plis souvan de Ostrali epi Nouvèl Zeland. Nou sèlman pale de Nouvèl Zeland epi Ostrali. Ok? Men rès peyi sa yo ki nan, ki an Oseyani, nou pa tèlman tande pale de yo, piske nou lezayisyen nou pa vwayaje souvan ale ladan yo. Ok? Nan lòt videyo a, m a pral pale de 35 peyi, enben, Oseyani yo, 35 peyi Amerik lan. L ap toujou enpòtan pou nou konnen, nou menm nou fè pati Amerik, men ki lòt peyi ankò ki nan Amerik? E Amerik lan, li sibdivize di pwen de vi jewografik an konbyen pati? Tchaw, tchaw!